Lè m kenbe peni misye, donk pa bliye m nan fè nwa. Se nan fè nwa nou ye. M on ti jan chita sou li, sou peni misye pou l pa gentan rale l, epi m tou mete men m sou li. Epi bouton pou etenn limyè a, li bò tèt kabann nan. Epi lè m pase men m, m kouri limen limyè a. M di misye, men jan m ap gade figi misye a, misye pa t on moun, pa t on nèg ki te nan dòmi. Epi m di misye, kisa k pase w konsa menn? Ki entansyon w, ki entansyon w avèk sa w ap fè a la? Misye gade m fiks, misye pa di anyen. M di, brother, pale, kisa k pase? Apa se nan dèyè m w ap antre, w ap antre, w ap antre peni w, epi misye di, eskize m. M di, eskize non. Je w klè, ou wè sa w ap fè a, donk se pa yon bagay w ap fè nan dòmi. Lè m ap asiste ke misye di m, oke, li pral pale ban mwen. Men pa bliye m di nou, peni misye nan men m. M vrèman peze l. M ap peze l. Men m fè l pa eksprè tou. Lè misye ap pale, e misye di m ke se zanmi m nan ki voye l fè sa. Tande byen, tande byen. Misye di m ke se zanmi m nan ki voye l fè sa l ap fè la, se pa t entansyon l pou l te vin fè m ni. Dayè, li pa t rekonèt mwen tèlman pou l ta vin fè yon bagay konsa, jis pou l ta vin dòmi lakay mwen pou l fè yon bagay konsa. M di zanmi m nan k voye w. Zanmi m nan k voye w vin fè sa w ap fè a la, sa vle di se yon bagay w ap fè avèk tout entansyon w, ak tout bon sans ou, e pa nan dòmi w te ye. Misye di non. Misye eksplike m ke zanmi l lan, zanmi pa m nan, fonksyone avè l nòmalman, epi m pral montre nou, m pral montre nou, m pral montre nou zanmi m nan. M ap montre nou l, m ap mete foto misye pou nou. Misye di m ke zanmi m nan fonksyone avè l nòmalman, donk misye di m konsa, l ap ba l yon lòt zanmi, an palan de mwen menm, l ap ba l mwen menm pou l al sedui m. Misye di m se pa fòt li, se zanmi m nan ki voye l vin fè sa. Epi m di misye konsa, men zanmi m rele m, e Master Lyrics rele m, li di m ke ou pa gen kote pou dòmi, ou gen pwoblèm dòmi alò, e èske m ka ba w fè 2 semèn lakay mwen, kote ke mwen menm mwen aksepte pou fè 2 semèn lakay mwen, epi se sa, se te entansyon an sa. Pandan ke m fè zanmi m nan konfyans, tout konfyans ki gen. Epi touswit, m pran telefòn mwen, m rele misye. Lè m rele misye a 3 zè di maten an, misye pa pran apèl lan. M bay misye 2 apèl, telefòn nan sone, e m rele misye ni nòmal ni sou WhatsApp, misye pa pran apèl lan. M kite sa pase. A 6 zè, m rerele misye, e m wè misye an liy, misye pa pran apèl lan. Patnè a li menm, m pa fè anyen, m jis lage misye, m kite misye dòmi, m di misye al dòmi atè, epi mwen menm m poze m sou kabann nan. Pandan ke misye leve vè 6 zè, misye leve, m wè misye fè kafe a lèt, misye ofri m kafe a lèt. M di non brother, m p ap bwè. M p ap bwè kafe menn. M pa bwè kafe. Lè m di misye m pa bwè kafe, misye di, piga se wont w ap fè m wont pou sa k pase a non. M di brother, pa gen anyen a wè, m di w m pa bwè kafe menn. M pa bwè kafe. Epi lè misye di, misye vire avèk kafe a, epi m di misye, e brother, e fò w met rad sou ou wi la, pran valiz ou, e w ap retounen kote w te ye a, kote w te sòti a menn. Epi imedyatman, misye chanje l, misye met rad sou li, bagay sa yo. M debake kay zanmi m nan avèk misye. Nèg ki swadizan di l se zanmi m nan. M pral met misye, m pral met foto misye la pou nou ka wè. Nou ka wè l sou Facebook e sou TikTok, sou rezo yo. Lè misye, lè m mete, lè m mennen misye ale lòt bò a, e parèt m ap parèt, misye mande m kisa k genyen. M di talè w pral konnen kisa k genyen, frè m. Talè w pral konnen kisa k genyen an. Epi lè m parèt, zanmi m nan, li menm, li mande, pandan l mande m kisa k genyen an, epi se konsa, li tou fèmen pòt li, l antre. Oke? Misye pran pòt li, li fèmen l, l antre. Sa vle di, la, sa vin montre m ke eleman an pa t ap bay manti. Oke? E paske misye deklare m fòmèlman ke l se masisi. Misye deklare m fòmèlman ke l se masisi. Men zanmi m nan li menm, m pa t janm konn sa pou li, m pa t janm konn sa de li. M pa t konnen si l sa. Se la m pral kwè ke misye se sa. Epi pandan misye fèmen pòt lan pou l kite nou deyò a, epi se konsa mwen menm.